konba espirityèl ou fè, ou chante yon kantik, gen moun ki tonbe san w pa rann kont de sa. Ah, maten an, mwen vin di w gen pozisyon ke w ye, ou se yon danje, ou se yon danje, ou se yon danje. Ke Bondye fè w tounen yon danje, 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 ke Bondye fè w tounen yon dan. David di, Je me suis crié, loué soit l'Éternel. Je me suis délivré de tous les ennemis. Se pa tout moun ki di loué l'Éternel ke lènmi yo tonbe. Men dans le cas de David, li di loué l'Éternel, lènmi an tonbe. Poukisa? Paske David sible. Lapè Bondye avè w. Paske, e nan lavi w, gen kèk sezon, gen bagay ou fè ki pa gen enpòtans. Men gen yon lòt sezon, ou fè menm bagay la, li gen yon enpak espirityèl. Sa depan nan ki sitiyasyon ke w ye. Sa depan nan kisa w ap travèse. Alelouya! M ta renmen w di amèn avèk maten an la. Se pa tout lè fwa di, David di, loué le Seigneur l'Éternel, lènmi yo tonbe. Men nan sikonstans ke l ye a, sa mande pou sa rive. Moyiz leve men l anlè. Amalesit ap tonbe youn apre lòt. Se pa premye fwa Moyiz te leve men l anlè, men nan kontèks sa a, fòk Amalesit yo tonbe. Lapè Bondye avè w nan kontèks sa a. Glwa a Jezi. Se pou Bondye rann ou danjere aswè a. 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 Frè m ak sè m, gen moun k ap gade w, yo panse w nòmal. Yo panse w nòmal, se menm ou menm nan. Ou mache menm jan, ou gade menm jan, ou pale menm jan, men se lè yo tonbe, y ap wè w pa nòmal. Gloire à Jésus, l'Esprit du Seigneur est sur toi. L'Esprit du Seigneur est sur toi. L'Esprit du Seigneur est sur toi. Se pa menm evanjelis Jonas la, se pa menm pastè Carlos la. Nan mon di amen. Se ke mwen vwazen an di vwazen, se pa menm mwen menm nan klas, frè. Se sa. Se sa. Ou genlè panse se blag m ap bay blag. Se kwè mwen, se pa menm mwen menm nan klas, frè. Di gen yon nouvèl vèsyon de mwen menm ki nan aswè a. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Sa w wè m di w la la, gen moun ann Ayiti k ap viv li de ou. Jodi a, lè w leve men w anlè, gen peristil k ap boule. Lè w leve men w anlè, gen boutèy k ap debarase. Lè w leve men w anlè, gen baka k prale. Lè w leve men w anlè, gen montay k ap deplase. Se de moun ki konnen w. Se de moun ki konnen w. Jezi avèk moun ki rayi w. Jezi konnen w paske se li k ap ba w sa pou fè. Moun ki rayi w la paske l pran kèk bèl sabò. Li konn kiyès w ye. Lapè Bondye avè w pa sa. Ah, moun ki rayi w la paske Bondye ba l kèk kout pwen pou ou. Li konn kiyès moun ou ye. Dèfwa w pa konn pwòp tèt pa w, men lènmi w lan konn kiyès ou ye. Lènmi w lan konn kiyès. Pas. Pas. De espyon yo pa t menm konn si Bondye te livre yo, pa t si Bondye te livre yo peyi a. Men Rahab di, Bondye deja ban n peyi a deja. Rahab di, madan pastè, Rahab di, Bondye deja ban n peyi a deja. Tandiske mesye yo menm, yo pa ko konnen. Rahab, ki se yon dam k abite Jeriko, li di Bondye ban n peyi a deja. Paske l di, terè nou enspire a, li rive sou mwen. M santi Bondye pa. Gen moun k ap gade w pandan w ap plenyen, Pandan w fatige, w dekouraje, gen moun k ap gade w, ki wè w se yon potorik gason. Lapè Bondye avè w. Pandan w dekouraje, w ap pèsekite, w pa konn kisa pou fè, gen moun k ap gade w. Lè w wè lènmi an kanpe, m ap fini avèk ou talè. Lè w wè lènmi an kanpe devan w, katriyèm bagay pou fè, se pou reziste. Nan Jak 4, vèsè 7, li di, soumettez-vous à Dieu. Apre sa, li di, reziste. Min nou moun jodi a reziste. Min nou moun jodi a reziste. Min yon moun jodi a reziste. Min yon moun jodi a reziste. Sa k fè w wè w pa ko ka jwenn rezilta, se paske rezistans ou pa ko rive nan nivo pou l rive a. Reziste. Pa abandone. Reziste. Pa abandone. Reziste. Pa abandone. Reziste. Pa abandone. Reziste sou jenou w. Reziste sou po vant ou. Reziste ak men leve anlè. Reziste ak konsekrasyon w. Pa abandone jèn ou yo. Reziste. Menm si w pa ko jwenn rezilta, se pa grav. Kontinye viv dan la konsekrasyon. Pa diminye nan adorasyon. Pa diminye nan vi de sentete w. Reziste. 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 Frè m ak sè m, gen twa bagay ki rive. Twa bagay ki rive. M ap di w twa bagay sa yo. Epi apre sa, m kite w ale. Pou m kapab fè gen twa bagay ki rive. Paske gen de fason ke w ap viv, gon lènmi k ap pèsekite w, fòk gon bagay rive. Fòk gen yon egzanp ki pou trase. Pou yo ka respekte sèvitè Letènèl. Pou yo ka respekte sèvant de Letènèl. Fòk gon bagay ki rive. Gon moun w ap enmède, Bondye pa ka kite w ale enpini. Gon moun w ap enmède, fò Bondye pran ba w yon bèl sabò pou w pa retounen ankò. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kwè aswè Bondye ap regle avè yo pou ou? Èske w kwè Bondye ap regle avè yo pou ou? Èske w kwè Bondye ap regle avè yo pou ou? M pral rapid ansanm avèk ou. Premye bagay Bondye fè, Bondye fè wa a pa ka dòmi. Pou l al chèche kot Danyèl ye. Pou l al chèche kot. Kòman yon nonm fè tonbe nan yon fòs o lyon pou yon nonm al chèche kote w ye? Se lanmò. Men m ta renmen w di avèk mwen, maten an, je ne mourrai pas. Et je raconterai. Yo te lèse w pou mouri, ou p ap mouri. Yo di 2025 lan w ap mouri, ou p ap mouri. Gen moun ki pase yo lwen w, yo deja bay dat antèman w. Antèman w p ap chante. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki kwè ke 2025 lan p ap pase, pou jan w ye a w ap mouri. Ou p ap mouri jodi a. M ta renmen w bay vwazen w, di vwazen mwen m p ap mouri mwen menm. Di vwazen m fèk kòmanse danse. M fèk kòmanse adore. M fèk kòmanse bay Bondye glwa. M fèk kòmanse vin nan TFG. M fèk kòmanse ret nan priyè midi. M fèk kòmanse nan prezans Bondye. M fèk kòmanse adore. M renmen sa. M renmen sa. Lè wa parèt, li di Danyèl, sa k pase, pitit gason m? Di, o, wa viv etènèlman, m la, wi. M la toujou, wi. M la toujou. M la toujou. Yo travay pou yo touye m, mwen yo pa kapab. Mwen la toujou. Lapè Bondye. Pa gen moun avèk mwen la aswè. Pa gen moun avèk mwen la aswè. Pa gen moun avèk mwen. Di mwen la toujou. Di mwen la toujou. E pa fè yo pa fè dèyè m, mwen m la toujou. E pa chèche yo pa chèche m non, m la toujou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ. Si w ka touye Kris, ou ka touye m tou. Labib di nou, Labib di nou, y al chèche kot Danyèl ye. Chèche. Frè m ak sè m, yon vèsè ki vin nan tèt mwen, nan Ezayi 62, dans le verset 12, Bondye di ou p ap rele delese ankò. Yo pral chèche kote w ye. Yo pral chèche kote w ye. Moun ki te rayi w yo, se yo ki pral chèche w. Moun ki pa t vle wè w yo, se yo ki pral chèche w. Byeneme, m pa ta vle tounen yon motivatè. M pa ta vle w panse m vin motive w isi a, m vin pwononse lapwofesi sou ou. M pa ta vle w panse ke m vini motive w. M pa vini motive w. M vin pwononse yon pwofesi sou ou. M vin pwononse yon pwofesi sou ou. Gen moun ki pral rele w, w ap sezi. Gen moun k ap rele w nan telefòn, w ap sezi. Kòman entèl fè rele m? Kòman entèl fè chèche kote m ye? Gen bagay ki pa ka fèt san ou. Glwa a Jezi. Ah, m santi prezans Bondye nan sa m ap di a la maten. Gen bagay ki pa ka fèt san ou. Gen bagay ki pa ka fèt san ou. Gen bagay ki pa ka fèt san ou. Fò y al chèche kote w ye a. Fò y al chèche kote w ye a. Paske fòk non Bondye leve. Fòk non Bondye glorifye. Jodi a m vin di w David. Festen an pa ka fòme san ou. Festen an pa ka fème san ou. Fò y al chèche w kote w ye a. Frè m ak sè m, m ap fini ansanm avèk ou. Lè vèsè Danyèl, gen santans ki pral pwononse ki p ap sot nan bouch Danyèl. Bondye ap fè l poukont li. Lapè Bondye avè w. Lè Nebikadneza voye je l, li wè Danyèl monte. Dekrè a anile. Dekrè a anile. Danyèl pa konfòme l. Paske se ou ki pou fè respekte Bondye. Se ou ki vizaj Bondye sou latè. Se ou, lè Nebikadneza wè dekrè a pase, dekrè a pa pase, Danyèl leve. Nebikadneza pase lòd. Depi se nèg ki te enmède Danyèl yo, mete yo yon kote pou machin pa frape yo. Paske fòk bagay sa fini. Gon ras ipokrit, se pou l ekstèmine. Gon ras mechan, se pou l ekstèmine. Avèk mwen la maten. Èske w avèk mwen? Glwa a Jezi. Mwen di gon ras mechan. Gon ras ipokrit. Se pou l ekstèmine. Nan deklarasyon Moyiz fè, li di, Ces Égyptiens que vous verrez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Gade, Moyiz di ces Égyptiens. Li pa di les Égyptiens, non. Li di Ejipsyen ki sa w ko wè yo. Li pa di les Égyptiens en général, non, men di Ejipsyen sa w ko wè yo. Kisa w wè jodi a? Ou wè moun k ap imilye w? Ou wè moun k ap pase w nan betiz? Ou wè moun k ap limen balèn dèyè w? Ou wè moun k ap menase w? M gon bòn nouvèl pou ou. Ou p ap wè yo ankò. Ou p ap wè yo ankò. Ou p ap wè yo ankò. Èske w vle m beni w aswè a? Ou p ap wè yo ankò. Ou p ap wè yo ankò. Swa yo demenaje, ou p ap wè yo ankò. Swa yo kite peyi a, ou p ap wè yo ankò. Swa yo anba latè, ou p ap wè yo ankò. Swa yo kite zòn nan, ou p ap wè yo ankò. Swa yo kite katye a, ou p ap wè yo ankò. Swa yo kite peyi a. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. M ap beni yon moun jodi a. M ap beni yon moun jodi a. M ap beni yon moun jodi a. Depi se moun k anpeche w avanse, ou p ap wè yo ankò. Ou p ap wè yo ankò. Ou p ap wè yo ankò. M ta renmen w sekwe men vwazen an, di m p ap wè yo ankò. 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 M ta renmen w di sa avèk konviksyon, di m p ap wè yo ankò. Ou konn sa k fè w pa wè yo? Ou konn sa k fè w pa wè yo? Menm jan Nebikadneza, le roi Darius, pase lòd di, li di, se pou tout wayòm nan bay Bondye glwa. Se Bondye Izrayèl la ki Bondye. Ipokrit pa ka bay Bondye glwa. Ipokrit pa ka selebre Bondye. Ipokrit pa ka vin bay Bondye. Gen yon moun k ap fè sanblan. E pa vre! Se sanblan ke l ap fè. M bezwen moun ki avè m ki pou bay Bondye glwa sa. M bezwen moun ki renmen m pou bay Bondye glwa sa. Pa avèk m aswè, pa avèk m aswè, m pa vle. M pa vle okenn ipokrit ede m danse. M pa vle okenn ipokrit ede m louwe. M vle moun de kè, moun ki sensè, moun ki onèt, moun ki konn sa k rele Bondye, moun ki vle danse avèk mwen. M ta renmen w di amèn. Si Bondye eleve, li pa ka eleve devan moun sa yo. Se pou yo disparèt. Lapè Bondye avè w. E sa k fè gen moun nan lavi ou wè k kite w, bay Bondye glwa. Bondye pral leve tèt ou. Bondye pral beni w. Bon, ala gen moun ou wè k te bò kote w ki ale, kite l ale. Se moman an pou Bondye leve w. L ap retire ipokrit yo bò kote w. L ap retire sanzave yo bò kote w. Gen yon moun ki pou ede w danse, se pou l onèt, se pou l sensè. Jiskaprezan, m pa t vle koupe mesaj la, men si w vle, vin pran anvlòp, vin pran anvlòp pou sipòte. Men m di gen yon moun k ap danse ansanm avèk ou, se pou l danse avèk onètete. E pa pou l peze dwèt pye l atè pou l danse. Se pou danse nèt ale. Jodi a, se pou Bondye pèmèt ke se moun ki renmen w ki bò kote w. Moun ki sensè avè w ki bò kote w. Moun ki konn sa k rele Bondye ki bò kote w. Se pou tout moun ki pa renmen w yo, Bondye voye yo ale. Bondye deplase yo bò kote w. Se pou bay Bondye yon glwa ki avèk konviksyon maten an. M ta renmen w di amèn avèk maten an la. Leve men w anlè di glwa! Leve men w anlè di glwa! Glwa a Jezi. M santi Bondye enspire m fè priyè sa ansanm avèk ou anvan m pase. Pastè Carlos. Depi se moun ki la ki santi ke ou lan yon enpas ki difisil. Mande Bondye pou l demenaje kèk moun k ap anmède w. Fè priyè sa ansanm avèk mwen. Yon priyè de demenajman de lennmi. Yon priyè de ranvwaye tout lennmi ki kanpe devan w jodi a. M pa bezwen konn kijan l prale. Men yon sèl bagay, avan m rive lakay mwen, se pou l deplase. Èske w kwè sa jodi a? Si te gen demon ki t ap tann ou nan chanm nan, se pou l ale. Si te gen ekspedisyon ki devan pòt lakay ou a, se pou l ale. Si te gen baka ki t ap chache w, se pou l ale. Si te gen maji ki te fèt dèyè w, se pou l ale. Nou pral fè yon priyè de dechoukaj de lennemi, kèlkeswa lennmi an, se pou l disparèt. Leve vwa w la, priye ansanm avèk mwen. Pandan ke m di w jiska la dènyè minit, gen anvlòp yo la, w kapab pase vin pran anvlòp. Men fè priyè sa ansanm avèk mwen jodi a. Kèlkeswa sa k t ap anmède w jodi a. Kèlkeswa ipokrit ki ta vle kraze w jodi a. Leve vwa w la, priye ansanm avèk mwen. Leve vwa w la, priye. Dayè, priye ansanm avèk mwen. Pa fatige la, priye ansanm avèk mwen. Senyè, nou devan prezans ou aswè a, nou vin di w mèsi. Leve vwa w, leve vwa w, leve vwa w. Leve vwa w, aswè a, leve vwa w. Leve vwa w, leve vwa w. Nou vini pou nou dechouke tout sa k kanpe devan nou. Dechouke tout sa k ap anmède nou. Dechouke tout sa k kanpe devan wout nou jodi a. Nou vini pou nou ravaje yo, deplase yo, disparèt yo pou nou jodi a. Nou pa vle dakò sa k ap fèt la. Nou pa dakò sa k ap rive a. Nou pa dakò jan sa ap pase a. Jodi a, nou nan lapriyè. Nou nan lapriyè. Fòk nou jwenn rezilta lapriyè a. Rezilta sa k pase a. Leve vwa w lapriyè jodi a. Kèlkeswa sa k ta menm ede n mèt, mete yo deyò, retire yo, fè yo ale, Demenaje yo. Leve vwa w pou Bondye demenaje yo pou yo. Kèlkeswa sa k ap anmède w, si se maladi k ap anmède w, se pou l ale. Si se pèsekisyon k ap anmède w, se pou l ale. Kèlkeswa fòm de pouvwa malefik k ap anmède w aswè a, se pou l ale. Se pou yo demenaje. Se pou yo deplase. Se pou yo ale. Leve vwa w lapriyè ansanm avèk mwen.